Mwen di bonjou, mwen di bonswa ak tout fidèl konekte Maji Blan Gratis yo. Se yon plezi pou m antre lakay ou jounen jodi a. Mezanmi, gen anpil moun k ap di yo pa tande mwen, kote w ye, m pa janm tande w, ou lage nou, depi lè w pa lage ti resèt la, e sa pa fè nou byen, kote w ye, kisa k pase? Pwoblèm nan, m pa gen vrèman gen tan. Ni m pa lage resèt pou resèt, kòmsi pou m al fè moun fè tenten. M ba w yon bagay w al fè l, ou jwenn rezilta, se konpliman. Epi gen moun ki ban m fè travay pou yo, depi travay yo fin mache ou pa janm tande moun nan ankò. E m se yon moun ki pa ta renmen rann mal pou mal. M fin ba w yon bagay ak tout konsyans mwen, m pa ka al fè w mal dèyè l. La se ou menm konsyans ou a va repwoche w de sa m fè pou ou a ki mache, afè w fin bon m pa janm tande w la. E pi devan, sa p ap janm dire ke 1 an, 2 zan. M fin fè yon bagay pou ou, kidonk, afè w fin mache m pa tande w ankò kòmsi mawon mawon. Men sa pa pwoblèm pou mwen. Men kòm yo di, gon bagay lè w ap brase, kòman yo rele bagay sa a? Lè w ap brase yon manje, e manje a konn poko fin pare, men yo ba w goute. Men yo pa kuit manje a ko kuit non, yo ba w goute. La antouka, sa m fè pou ou a, se goute m ba w goute. Alò ou mawon m, lè bwa a kole, lè a w a tounen kote m, lè a mwen menm m ap konn kijan m ap resevwa w. Oke? E san pli tade, nou pral antre nan manman koze a. E jodi a nou vin avèk yon ti resèt trè fasil. Ou menm ki gen madanm ou, ou gen mari w, ou gen mennaj. Jodi a m pral moutre w kòman pou w enpeche moun sa kite w. Kòman pou w enpeche yon lòt moun pran moun sa nan men w. Kòman pou w enpeche kèlkeswa moun li ye a koutize moun sa. Kòman w pral fè moun sa domine 24 sou 20, 24 sou 24, ke se avè w l ap panse. Domine yon moun pou fè l toujou ap panse avè w, nenpòt moun, yon fanmi, yon mari, yon madanm. Sof ke n ap ba ou l, se pa pou mal li ye. W ap fè l jan w wè m di w la. Ou domine yon moun pou w fè l toujou ap panse avè w, nenpòt moun li ye a. Moun nan kite w, l ap dòmi se avè w l ap panse, l ap manje se avè w l ap panse. Yon fanmi, yon zanmi, madanm, mennaj. Men kisa w bezwen. W ap bezwen yon fèy papye blan. W ap ekri non moun nan nan fèy papye blan 7 fwa. Oke? W ap ekri non moun nan, ekri l 7 fwa. Apre sa, w ap ekri non l 7 fwa. W ap ekri sa w vle a, sa w vle de moun nan. Sa w vle de moun nan, sa w vle de moun nan. Pa rele m, pa ekri m pou di m ou pa konprann resèt la. Sa w vle de moun nan, w ap ekri l nan fèy papye blan. Wè m peze sou li. Paske lè yon moun al ekri m pou al di m de resèt sa, ou pa fin konprann li, lè a mwen menm e malonèt m ap fè w. Sa w vle de moun nan. Oke, w ap ekri sa w vle, w ap fin ekri non moun nan 7 fwa. W ap ekri sa w vle de moun nan. Ekri sa w vle de moun nan nan fèy papye a. Apre sa, w ap pran fèy loye. W ap pran fèy bazilik. W ap pran 7 fèy loye, 7 fèy bazilik. Oke, oubyen ou gen dwa pran 3 fèy loye, 3 fèy bazilik. W ap depoze l sou sa w sot ekri a. W ap bezwen yon ti poud, e ti poud kanèl. W ap depoze l sou li. W ap depoze yon ti poud kole sou mwen sou li. Si w pa jwenn ti poud kole sou mwen an, mete poud kanèl. Oke? W ap depoze yon ti poud samdi se sa sou li. Si w pa jwenn poud samdi se sa, w ap mete fèy 3 pawòl. Tande byen, tande byen, tande byen. W ap depoze yo sou sa w sot ekri a avèk non moun nan. Oke? W ap depoze yo sou sa w sot ekri yo avèk non moun nan, avèk vi w. Oke? Avèk vi w. Oke? Lè w fin di tout sa w bezwen sou li, oke, w ap plwaye li, w ap mete l nan zòrye ke w pral dòmi an. Se kle, li p ap janm sispann panse avè w. Li p ap janm gen chans pou l ta kite w on jou. E si w betize, si l ap twonpe w, l ap vin di w, men tèl moun m wè k ap pale avè m, men tèl moun m wè m rete konsa m ap pale avè l, e m pa konn sa k pase, fòk ou chache jere sa, menm li menm li ka al atake lòt moun nan. Ou menm ki gen devwa w ap, ou gentan konn kisa w fè, ou p ap di pa okipe w, yo p ap ka fè w anyen, yo p ap ka pran w nan men m, yo p ap ka sesi, yo p ap ka sela, jis w ap met may. Tande byen wi, W ap fè l jan w wè m di w la, pou domine yon moun, pou fè l toujou ap panse avè w nenpòt moun li a, yon fanmi, mari w, madanm ou, mennaj ou. Kounya la, si pi fasil, ou ka jwenn yon boksè, nèg la. Ou ka jwenn yon kilòt, fi a. Ou ka jwenn yon chemizèt, nèg la. Ou ka jwenn yon kilòt, fi a. Tonnè kraze m. Bèl ti resèt. W ap pran fèy papye blan an, w ap ekri non moun nan 7 fwa oubyen 3 fwa. Apre sa, kisa w ap fè? W ap pran boksè a, ou mete fèy papye blan, ou ekri tout sa w bezwen de moun nan, ou mete l chita nan mitan boksè a, fèy papye blan. Apre sa, w mete fèy 3 pawòl sou li. Apre sa, w mete 3 fèy 3 pawòl sou li. Apre sa, w ap mete 3 fèy lorye sou li avèk 3 fèy bazilik oubyen 7 fèy, w ap depoze yo sou sa w sot ekri a. Fèy la anndan boksè a li chita wi. Kounye a la menm kisa w ap fè? W ap mete poud kanèl, w ap mete yon ti poud rale mennen vini si moun nan se ale l ale, si moun nan se vle l vle ale, w ap mete yon ti poud sa m di se sa, ban m kòmande, se mwen pou wè, w ap mete yo sou li. Si w pa jwenn sa yo, w ap itilize 3 fèy bazilik, 3 fèy lorye avèk yon ti poud kanèl. Kounye a kisa w ap fè? W ap fin fè kont ve w. Lè w fin fè ve a, ou pale, ou pale sou fèy la, ou pale sou fèy la, ou pale tout sa w sot ekri yo sou boksè a. W ap fè l a midi tapan. Ok, w ap fè l a midi tapan oubyen a minwi, sa pral depan. Men, se yon jedi, yon madi oubyen yon samdi. Mèkredi pa ladan, lendi pa ladan, dimanch pa ladan, vandredi pa ladan. Ok, kounye a la menm menm, w ap fin di tout sa w gen pou di yo. Kounye a kisa w ap fè? W ap pran fèy la, w ap pran boksè a oubyen chemizèt la ak tout swè moun nan ladan, w ap plwaye yo byen plwaye, w ap fann zòrye w, w ap mete yo anndan zòrye w. Kounye a la, lè w fin mete yo anndan zòrye a, kounye a la menm menm, ou pral mete l anba tèt ou chak swa. Zòrye sa a pa gen pou soti anba tèt ou. Zòrye sa a pa gen pou al dòmi pou lòt moun al met tèt sou li. Pou pi fasil, lè w fin fè l, lè w ap soti pran zòrye a, sere zòrye a, pa kite moun wè l. Si yon lòt moun al mete tèt sou li, si yon moun nan kay la, si yon fi nan kay la al mete tèt sou li, monchè, resèt la tou gate. Si yon timoun al mete tèt sou li, resèt la tou gate. Kèlkeswa moun li ye a, se sèl ou menm k ap ka itilize zòrye sa a pou al mete w anba tèt ou. Ebyen, lè w fin fè l, se konsa moun sa a pral panse avè w. Se konsa moun sa a p ap ka kite w. Ok? Se konsa moun sa a se ou menm l ap toujou wè. Lè w fin fè resèt sa, w ap ban m nouvèl. Ok? W ap ban m nouvèl lè w fin fè resèt sa. Se yon resèt ki trè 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 efikas. Si moun nan se maji yo fè pou l ale, si moun nan se annik leve l ale yon lòt moun ki pran l nan men w, pa gen pwoblèm. Kèlkeswa jan l te ye a, pran san w, pran tan w. Lè w fè yon resèt, pa kriye, pa panse, pa kalkile. Konsantre w sou sa w ap fè a. Epi aprè 7 jou, aprè 15 jou, 17 jou oubyen 3 jou menm, w ap jwenn rezilta. Men depi w wè w pa kwè nan sa w pral fè a, ou p ap jwenn rezilta. Se pran san w, konsantre w sou sa w pral fè a, epi pou w ka jwenn rezilta. Se yon resèt ki trè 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 fasil. Li pase nan laboratwa m avan w wè m pote l pou ou. Ok, m pa janm pa eseye yon bagay avan m pote l pou ou. Ok, bon sou betize menm, m t ap ajoute yon lòt ti bagay ladan si nou vle. Si nou vle wi, si nou vle, si nou vle. Men si nou vle, kisa m ap ajoute? Si moun nan te konn byen viv avè w, l annik rete ale, li bloke w, li pa janm, ou pa janm wè l ankò. Men moun nan ka sispèk ou fè bagay pou li. W ap pran 3 ti priyistè nan mache, w ap pran 3 ti priyistè nan kafou, w ap pran 3 ti priyistè nan simityè, w ap mete yo sou fèy, sou tout sa w ekri a. Ok, sa vle di moun sa a kèlkeswa l ap dòmi, l ap wè yon kolonn moun dèyè l ap kouri dèyè l. Men kiyès l ap wè k ap vin sove l? Se ou menm l ap wè k ap vin sove l, k ap vin pran l nan mitan kolonn moun yo. Epi, epi sè m, epi frè m, lè w leve demen maten ou pot laviktwa. L ap kouri rele w, l ap kouri debloke w. Si l fè rèv la pandan 3 fwa, l ap wè chak fwa l al dòmi, yon kolonn moun dèyè l, yon kolonn moun lage dèyè l, se ou menm li wè ki vin sove l nan dòmi an. Kisa ou menm w ap fè? Demen maten, veye telefòn ou. Demen, lè w leve, veye telefòn ou. Telefòn ou gen dwa ap kraze apèl. Kòman w ye? M pa tande w non. Oubyen, ou manje. Enben, lè a ou menm menm, mete, remete tèt ou sou zòrye a, dòmi. Di n ap pale aprè. Demen, nan pita l ap fè menm jan ankò, l ap ekri w. Paske l ap wè pandan chak sware, se ou menm ki vin sove l nan dòmi an. Yon ti priz tè nan mache, yon ti priz tè nan kafou, yon ti priz tè nan simityè. W ap plwaye li ansanm avèk tout fèy la ki gen tout engredyan yo ladan, ansanm avèk boksè moun nan, ansanm avèk chemizèt moun nan, w ap mete l anndan zòrye w, epi chak swa, si w vle fè l, si w vle fè mete priz tè a, si w vle ajoute l, m pa di ke fòk ou ajoute l non, li pa obligasyon non. Sa se ou menm ki pral bezwen, jan w bezwen travay ou a fèt vit, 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 vit la. Se konsa w ap mete priz tè yo anndan l, epi chak swa lè moun nan al dòmi, yon kolonn moun ap kouri dèyè l, yon kolonn moun ap kouri dèyè l pou kenbe l, pou fè l mechanste, se ou menm k ap pap l ap wè ki pran l, ki sove l. A vle di, se ou menm ki sovè a. Nan demen maten, veye telefòn ou, pou telefòn ou pral kraze avèk apèl. Mezanmi, lè w wè moun nan fin tounen, kisa w gen pou w fè? Tande byen, moun nan fin tounen, li fin rele w, nou rankontre, vin lakay ou. Bat zòrye sa a pou l met tèt li sou li ansanm avè w, pou n ap pale, pou n ap fè de seri de bagay, m pa menyen lonmen non yo. Oke, pou n fè tout sa n konnen sou zòrye a. Enben, e lè w pran vakabon an, e lè w pran w fè vakabon nan tounen nèt wi. Ale tèt li vin sou zòrye a kounya la menm menm. Sa ki pou ta fè l retounen an, al jwenn yon lòt moun nan, l ap difisil anpil. E moun nan te mèt fè nenpòt sa l te vle fè pou moun sa ta tounen, lè l wè moun sa vin kole sou ou, l ap panse se bagay ou fè, se ka ougan w ale, se ka manbo w ale, poutan manti. Se jis lakay ou chita, anndan chanm lakay ou, w ap prepare l. Atansyon, si w ap prepare resèt sa a, yon moun vin wè w ap prepare l, e moun nan pa t anndan kay la, moun nan pa t konn kisa w pral fè, mezanmi fòk nou pridan, take pòt nou. Oke, ou di mwen se li va minwi fè l. Si nou konnen moun ap ban nou pwoblèm, oubyen veye yon jou, lè moun nan pa la, jou nou wè m bay yo, veye youn ladan yo lè moun nan pa la, lè pa gen moun la, pou nou ka prepare resèt la. Men depi w wè moun vin wè nou bay sa yo, se lave men siye atè, sèke resèt la pa bon. Oke, li pa fèt lè w fè, gen de bagay w ap fè, e pou moun wè. Se pa tout bagay. Oke? E se pa tout bagay w ap fè pou moun wè. Si se pa sa, moun nan ka gate l. Lè fini tou, si ou fin konnen ou fin fè sèks avèk yon lòt moun nan sware, nan demen maten pa fè l. Avan pou fè resèt sa, fò fè 7 jou ou pa al nan fè bagay. Lè w fin fè l, fò fè 7 jou pou pa al nan fè bagay ankò. Fè 14 jou. La ou menm, w a chwazi sa k pi bon pou ou a, si se resèt la oubyen fè bagay la. Pase tout bagay sa yo konn koz ou pa jwenn rezilta. Oke, tout bagay sa yo konn koz ou pa jwenn rezilta lè w fè resèt sa. Pou masisi oubyen madivin, w ap fè li menm jan. Men, gon lòt bagay w ap fè. Ou ka antere l, ou ka lage l nan kafou. Si se pou masisi oubyen madivin. Si se pou masisi, w ap prive m, si se pou madivin, w ap prive m, m ap di w sa pou al fè avè l. Moun sa yo m p ap bay, m p ap bay tout resèt pa yo a sou videyo sa. Alò y a prive mwen, m ap di w kòman pou, kòm lè w fini, fin fè konbyen jou, tèl bagay, tèl bagay. Men nou menm ki pa nan anyen, annik just fè l. Jan w wè m bay li a. Pa vin ekri m sou WhatsApp pou n ap di m sesi, pou n ap di m sela. Si w bezwen kontakte m pou fè travay pou ou, w ap kontakte m nan 41 73 03 15. Mezanmi, lè w ap ekri m, pa annik di m bonjou ou fini. M pa pral reponn ou bonjou a. W ap di m sali, m pa pral reponn ou sali a. W ap di m keloke, m pa pral reponn ou keloke a. W ap di m bonjou Maji Blan, mwen se entèl entèl, men sa m ta renmen fè, men sa m ta renmen fè. M ap reponn ou bonswa oubyen bonjou, ebyen pa gen pwoblèm, n ap jere sa, men kòman n ap fè sa. Men w annik di m bonjou vag ki vag. Anba 14 mil konbyen mesaj, m pral reponn ou grenn bonjou. Apre bonjou a m pa wè anyen ankò. Hein? Si w di m bonjou, m kontan travay w ap fè a, m apresye sa, mèsi bokou. M ap di w mèsi chè madam, mèsi chè mesye. Se fini. Se te Maji Blan Gratis. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.